Master Claude nan kay la, donk shout out to Master Claude. Master Claude, kisa w pote pou nou maten an? Well, anpil bagay nou pral pale ansanm jodi an. So, good morning, ladies and gentlemen. Good afternoon to you. I'm so happy to be here this morning. Every Saturday morning on 106.5 in the channel. This is channel 4. So happy to be here with you guys. Big shout out to AG, NG, Dascovia, Juno, Edma, Peter, my cameraman. So don't forget we're gonna carry on today. This morning I'm gonna talk to you guys. I'm gonna talk about where do you live? Lesson 4. For this morning, it's gonna be your lesson, guys. Your English lesson. It's gonna be lesson 4. What I gonna talk about this morning? I'm gonna talk about how to say I live in, I live on, and I live at. If I wanna speak English and someone say to me, "Where do you live? Where do you live?" I have to say, I live in, I live on, I live at. Thing you have to know, guys, if I have to say I live in, I supposed to talk about a city. As an example, if I live in New York as a big city, I live in Haiti as a big city, I live in Boston City, New Jersey, Miami. I can say I live because this one is a city and a big city. If I wanna talk about city, I wanna talk about country, I have to say I live in. This one is in. If I'd like to talk about street, boulevard, road, drive, someone say, "Hey, you man, where do you live?" I have to say I live on. You say on for street, road, drive, boulevard. And if I wanna talk about at, I have to say I live at for numbers. I mean, I can say I live at number 7. I live at, you say the number, you say I live at. I live in, I live on, I live at. Well, kisa mwen eksplike la? Mwen di w, si ke w ap pale anglè, sa mwen pote pou ou jodi a, se where do you live? Lè m ap di yon moun, où habites-tu? Where do you live? Mwen wè yon moun, m ap mande l ki kote l abite. M di, "Hey, you man, where do you live, man? Where do you live?" Pa bliye gen plizyè fason ou ka mande yon moun ki kote w abite. Rete swiv leson yo, n ap jwenn yo. Men, m ap fè repons. Si pa egzanp, mwen ap itilize in, ki kote m kapab itilize in, I live in, ki kote m kapab itilize on, I live on, ki kote m kapab itilize at, I live at. Well, I live in. Si mwen ap pale de yon peyi, mwen ap pale de yon gran vil, mwen di in. Yon moun di, "Where do you live?" Mwen ap di, mwen abite an Ayiti. Ayiti se yon peyi, m di, "I live in." Pwononsyasyon peyi sa, mwen di Haiti. I live in Haiti. I live in Haiti. I live in Haiti. Si mwen ap pale de gran vil, mwen ap pale de peyi, mwen ap di I live in. Ki kote mwen kapab di I live on? Si pa egzanp, yon moun di, "Where do you live?" Mwen ap di I live on. Mwen sipoze pale de yon ri, yon wout, yon boulva, yon drive. Pa egzanp, si mwen ap di boulva, mwen di on. Mwen ap di ri, mwen di on. Mwen ap di wout, wout tèl kote, route de l'aéroport, boulevard, tout sa yo, mwen itilize on. Si pa egzanp, mwen ap di at, mwen di w at se pou nimewo oubyen suburb. An anglè, lè mwen ap di yon zòn ki rekile, mwen di suburb, suburb. Yon ti ka eksepsyon, pa bliye si w ap valorize zòn ke ou abite an, ou kapab mete in devan l. Pa egzanp, ou ka abite yon kote ki rekile, yon moun di w, "Where do you live?" W ap ba kote ou abite a enpòtans, ou di, "I live in", epi w di non zòn nan. Sa vle di ou vle mete l nan kad yon kote ki renome. Pou si ou ta wè yon moun abite yon kote ki rekile, ou di l, "Where do you live?" Li di, "I live in." Epi l di non zòn nan, ou wè yon zòn ou pa konn tande, ki pa popilè, li di in pou li. Pou pa pran sa pou fot, se valorizasyon. Moun nan valorize zòn pa l la. Ok, great. Aprè sa, paske tout moun tire pwofi de leson sa, pa bliye ou menm ki sou YouTube la, ou ka toujou tape Master Claude Radio a, ou ka reswiv leson sa yo. Pa bliye abone avèk chanèl sa, se fason ke ou ka ankouraje nou, sipòte nou. Nou gen de vokabilè ki relativ a love pou jodi an. Pa egzanp, si mwen ap di yon moun bòn fèt Sen Valanten, kapab di w Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Si w gen yon ti zanmi, ou ta vle di l sa, This is Happy Valentine's Day. Mwen ap di mon amour an, ou konnen, se peryòd la k pral rive, ou oblije di l. Ou kapab di my love, pli kouran, my, M-Y, love, L-O, V-E, my love. Ka di hey, pa egzanp, ou jwenn yon moun, w ap di, ki kote w abite? M ka di hey, dear. Dear, se lè m ap di yon moun chè. Chè. Dear, D-E-A-R, dear. M kapab di honey, honey, hey, honey, honey. Si m ap di yon moun cheri, an anglè, mwen di w honey. Where do you live, honey? Honey an ekri H-O-N-E-Y, honey. Hey, honey, where do you live, honey? Si m ap di mon petit cœur, m ka di my sweetheart. My sweetheart. My sweetheart. Sa vle di, w ap pale avèk swa mennaj ou, ou ta vle di l an anglè, mon petit cœur, m di my sweetheart. My se M-Y, sweet, S-W-E-E-T. An anglè, m ta di S-W double E-T. That is sweetheart. Lè m ap di cœur an anglè, pwononsyasyon an se heart, heart, H-E-A-R-T. My heart. Se konsa l pwononse. Se heart. My heart, my love, my honey. E si mwen ta vle di yon moun, ou manke m, te di w, I miss you. Baby, I miss you. I miss you. Si yon moun ap pale anglè avè w, nan yon peryòd de tan, l ap di w li manke w. An anglè, li di w, I miss you. Baby, I miss you. I miss you. That's mean ou manke m. Si pa egzanp, ou ta vle di moun sa la, you drive me crazy. M ap di yon moun, oh, I miss you, m pa te vle l. I se I miss, M I 2 S, U Y O U. You drive me crazy. Sa yo se de fraz ki un peu popilè. Si m ap di ou rann mwen fou, an anglè m di, hey honey, hey, se salut. Nan fason ki enfòmèl, ou pa di tout moun hey. Honey se cheri. Honey, H O N E Y. Hey honey, you drive me, U, Y O U, O U, drive, D R I V E, me, M E, crazy, hey, you drive me crazy. Vle di, Ou rann mwen fou. Si mwen di mwen amoureux, I'm in love. I'm in love with your girl. I'm in love. I'm in love. Yon moun ki amoureux, yon moun ki pral fete Sen Valanten nan jou sa, pa bliye. W ap jwenn emisyon sa, w ap jwenn repriz emisyon sa. That is, I'm in love. Se te yon plezi pou mwen te la ansanm avèk nou nan ribrik leson sa, anglè san strès. Pa bliye, operatè nou, Juno Edmas, salutations distinguées à notre PDG, Mesye Winchel Jean Baptiste. Si w ta vle fè yon kòmantè, pale de leson sa, ou ka toujou fè sou 38 11 24 61, 38 11 24 61, 33 78 27 58. Mister Lele, Alcide Love Evenson. Master Claude nan kay la, donk shout out to Master Claude. Master Claude, kisa w pote pou nou maten an?